Oyayay! Ay, gade yon bèl van mezanmi. E sa k fè m di w konsa nou vini la pou nou ka pran van. Gade, kounye a n ap pran bèl van kounye a. An, epi nou rete lòt bò la, epi chalè rete ap touye nou. Mwen men nan paradi. Pa mwen ti kay tòl, mwen fè m avè kay dal. Ou wè. Pa foli kay dal. Kay dal la fè chalè, mwen menm. Kay dal. M fè ti kay tòl mwen osinon ti kay tach mwen. Paske kay dal fè twòp chalè. Bliye sa wi. Pou kòb sòl m te gen men pou t al depi avan yè. E pou m ba w kòb la. Men fè m peye amann wi. N ap byen pawòl, n ap pale, n ap di w sa, bate la, bate si. E, epi dat sa, bliye w te bliye? Bliye m bliye. Ò, ou pa ka non sòl epi w bliye. Non, ou konnen m pa te ba sa valè tou, m t ap, alò m t ap jwenn lòt bèy. Ò, ò. M te peye pou mwen. Ou konnen, Kofi a, e, maf, e. Chantal. Chantal. Men mwen kòb la bèl, li ka achte yon bagay wi, mwen wè bèl. Ok. Mwen tou sèl, mwen te ka byen achte yon bagay. Yon imen pa dwe gen 3 defo. Ou renmen zen, ou egoyis, ou vòlè. Nan reve wè yon frè depatcha. Anpil moun bliye lave latcha. Si w kite sa rive nan egri, ou mèt manje bwè ti polis w ap megri. Oh, e nèg sa ki vin chita nan bouda pye mango sa. Oh, premye jou m wè nèg sa, vizaj a nèg sa etranj pou mwen, premye jou m wè nèg sa. Nèg la gon gwo tòch nan men l, epi y ap pike. Paske mwen menm, m gen nenpòt tan isi a la, m pa janm ka gon vye, menm yon kana nan men. Epi konsi se nèg la gon vye gwo tòch nan men. Mwen, m pral fè yon jan pou m ka bon sou misye. Pa moun bezwen fonksyone. Menm se brase, pa m pa konnen non tòch. Menm se brase m a brase. M pral bon sou piti a. Yo, sa k ap fèt frè? Bon, zen. Yo, piti, piti. Sa w gen bòdè? Ah, kounye a w bezwen fè m pale la. Yo, yo, ma frè, ou pa bezwen konnen sa m gen, frè. Annik ranje sa bon, sa granmoun nan ban m. Telefòn nan. Si m fè sa, fò. Ak kiyès w ap pale la menm? Ou pa respekte yon chèf zòn menm. Yo, ban m sa k sou a frè. Shit. Epa m ap pale a misye epi kounye a li rete li chita menm. Pa chaje moun fou toujou. Yo, m pral moutre w. Yo, ban m sa k sou a menm. Ban m sa k sou a. Epa misye ap grende. M ap fè blag pou wi menm. Sa i ka fè? Ban m sa k sou a frè. Ban m sa k sou a. Men i fou nèt, men i fou nèt. Kòman m fou nèt la? E sa? Hein? Apa se ti wòch m ap pran depi talè a. Anben m pral moutre w frè. Antoulèka m pa bezwen konnen. M pral moutre w. Ban m sa k sou a frè. Ban m sa k sou mwen an. Yo di miche ban m sa k sou a. Yo di ban m sa k sou a. Ou pa ka gon gwo tòch nan men w, ake mwen menm ki pa gen anyen menm nan. Menm yon ti kana m pa gen. Menm yon ti kana m pa gen. Ou ap pran toujou? Tann mwen, m pral moutre w. Talè si w pa pran toujou bòdè. On nèg pa ka gen yon gwo tòch nan men ake mwen ki ret konsa. Epi, epi. M tande nou isit la. Sa moun nan monte sou nou. Sa w gen? Sa w gen? M pa gen anyen. Non, fò w di m sa w gen, monchè. W ap pran ti pay, ti wòch, fè rizib. On ti vòlè w ye. Ou pa yon gwo vòlè, monchè. San prank, san prank. Prete m sa, prete m sa. San ti jwèt m ta fè avè w. Sa w gen nan pòch w la ankò? Lajan sa. Fouye tèt ou menm, fouye tèt ou frè. Ban m sa k sou ou a bòdè. Sa k sou li a. Oh, lajan sòl la pa pou mwen non. Sa m tire lajan sòl. Voye, voye m bon moun li, li pa pou mwen non bòs la. M bon sou ou. Epi al desann la men. Mezanmi. Oh. Gade jan nèg la pran lajan sòl la moun nan mesye. Epi menm mwen menm sa k te pou m la, kounye a gade, kounye a m pral remèt lajan sòl mesye. Men li, kounye a la mwen menm, m wè nèg la gen tòch nan men l, m gentan pote yon gwo vizyon epi m pran telefòn nèg la. Men nèg la rale yon gwo koko makak nan men l la, epi fout bal sou tèt mwen. E m reziye m pou pipi pran sòl la. M pa ka fè anyen. Men li pou soumoun mwen. Manman! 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 Ooh! Manman!